Salut tout moun, jodi an Info Plus kontan antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Si ou fenk tonbe sou chanèl la, mwen diw byenveni ou lakay ou. E si se videyo sa ki enterese w antre sou chanèl lan, map diw, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl lan, bay videyo a yon like, pataje l ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w, epi kite yon kòmantè pou nou. E ou menm ki te deja la, mwen diw mèsi paske ou toujou la pou sipòte m. Videyo ke m pote pou nou jodi an, se yon videyo ki vrèman enpòtan. Map mande nou pran san nou pou n tande sa map di nan videyo a. Pou n pa fè twòp pale, an nou antre anndan videyo a. Èske ou konn apèsi san nan twalèt ou? E lè w wè san nan twalèt ou, kisa sa vle di? Jan mwen toujou di nou an, lè nou fin gade videyo a, pataje l ansanm avèk yon lòt moun pou l kapab konnen sa tou. Eta twalèt yon moun kapab youn nan endikatè de eta sante li. Se sa k fè se pa pou san rezon pafwa ou al lopital yo mande yon egzamen dè sèl, yon egzamen anpil nan nou pa apresye men ki gen tout enpòtans li. Dabitid, twalèt yon moun sipoze koulè mawon. Men, koulè sa a kapab varye detanzantan san pwoblèm selon abitid alimantè moun lan, tranzit entestinal li ak lè li pran kèk medikaman tankou fè, pa egzanp. Sepandan, si w konstate anplis de koulè nòmal twalèt la, lòt koulè tankou wouj vif oubyen nwa, gen anpil chans se yon sèyman nan tib dijestif moun nan. Ebyen, ann wè kisa ki kapab lakoz koulè san nan twalèt nou. Pou m byen di nou, koz yo varye anpil. E selon koulè san nan twalèt la, li kapab ranseye w sou evansyèl orijin san nan tib dijestif moun nan tankou: San koulè nwa vle di sèyman an gen plis chans fèt nan pati wo tib dijestif moun nan tankou nan ka ilsè lestomak ak entesten grèl. Dezyèmman, dechiri venn nan ezofaj. Twazyèmman, polip. E katriyèmman, kansè kolon elatriye. Epoutan, san wouj vif yo plis apiye yon sèyman nan pati tèminal tib dijestif yon moun tankou lakay moun ki fè maladi emoyid yo, anis ki dechire, sitou kay moun ki souvan konstipe, moun ki blese nan rektòm, tankou sila ki ap pratike sodòmi brital yo, tankou moun ki ap fè sèks nan anis yo, timè nan pati ba kolon ak rektòm, maladi enflamatwa nan kolon, elatriye. Pou mwen kapab fini, mwen panse nou konprann rezon ki kapab lakoz san nan twalèt yon moun. Malgre l varye anpil e se menm pou gravite yo, chak ka se yon ka pa di sa pa grav. Pou sila ki kontakte san nan twalèt yo, li enpòtan pou yo konsilte yon medsen pou konnen koz la epi. Se tout sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Pa neglije abòne, like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk yon fanmi, yon zanmi w pou kapab enfòme l menm jan avèk ou. Bye, à la prochaine pou yon lòt ti videyo.